Jodi a, èske se paske nòt sa soti pou kondane mesye sa yo, nou pral di se yon viktwa? Non, li poko viktwa paske mesye yo kontinye ap mache toujou. Jodi a, kisa mwen menm mwen toujou di? M toujou di kèlkeswa moun k ap dirije ann Ayiti, pa kite kominote entènasyonal la, pa kite moun ki di yo se zanmi peyi Dayiti dèfwa ki rantre nan enjerans, pa kite yo trennen w paske nan yo pral rive yon kote yo p ap plonje avè w. Jodi a Jovenel rive nan yon kafou kote se lemond antye k ap gade l kòm yon diktatè. Se tout moun k ap gade l non sèlman pa rapò a aksyon l ap poze e konpòteman li, se yon diktatè ki, jan m te ka di l lè m te atis, e se sa k fè w ap wè semèn sa, m gon yon tèks m ap pibliye ansanm avèk tout yon videyo, lè m te di Sexy Pentad, m sonje gon pati nan PHTK ki te plonje sou mwen, yo te pran Sexy Pentad la, se kòmsi m te ka di w m t ap pale de gwosè Jovenel. Men jodi a, anpil nan yo vin wè kisa pentad la li menm li senbolize, e nou te menm rive pi lwen pou nou te di nou wè pentad mawon. Pentad mawon se sa Jovenel vin devni jodi a, paske an nou klè antre nou, pa gen moun ki pral kite Jovenel egzèse foli e tout veleyite ke l gen pou l retounen nou nan sa nou te rejte deja, pa gen moun ki pral kite l. Sa vle di espri sa, se yon espri mawon, pa espri mawon nan bon sans nèg mawon ki te li menm oblije repliye pou l t al ranmase enèji ak estrateji, men se yon espri mawon ki li menm pa gen espas pou l evolye nan mitan moun k ap goumen. Jodi a nou panse nòt sa ki sòti a, li vle di 2 bagay pou mwen. Li vle di 1, e yo konsyan ke yo pa ka kontinye sipòte Jovenel nan figi nou ankò, paske nou menm nou mete tout reyalite a anfas yo, yo pa ka ba nou manti, yo pa ka detounen nou, e se sa k fè diferan estrikti tankou Nou Pap Dòmi, Nou Vle Viv, tout moun, Challenger yo, tout baz popilè ki yo menm nan mobilizasyon nan lari an, m bat yon gwo bravo pou yo, paske yo menm yo pap di w 2 mo pou yo pa di w masak Lasalin, pou yo pa di w Tokyo, pou yo pa t pale de masak Kafoufèy nan enpas, espesyalman nan Enpas Edi, pou yo pa t pale w de diferan jenn gason ak jenn fanm ke Jovenel Moïse atravè fanmi e alye yo menm yo y ap detwi e yo kontinye ap detwi. Mwen menm mwen panse jodi a, non sèlman se yon viktwa, viktwa se pa paske yo pale, men viktwa se paske nou fè yo, nou fè yo, nou resi fè yo tande larezon. Se pa yo ki mennen nou sou wout yo. Sa se yon bò. Men lòt bò ki pi enpòtan nan koze a, se ke jodi a, se yon sinyal yo voye bay Jovenel Moïse. E pral gen sinyal ki pi sinik toujou, paske se yon amitye ki fenk, fenk, se yon amitye ki fenk koupe, se yon koupe fache ki fèk fèt antre yo de an. Pral gen de bagay ki pi sinik toujou. Kisa bagay la ye? Jodi a, ou genyen administrasyon Trump nan li menm, li pa pral kite se Biden ki vin korije sa pou li. Li pa pral kite se Biden ki vin. Ou ka sezi wè, avan menm 20 janvye, mesye sa yo rive nan ang avèk Jovenel pou yo di Jovenel fè sa w ap fè a vit paske nou menm nou pa prale pou n kite w la. Paske nou gen pou n retounen, nou pral gen pou n retounen nan eleksyon, nou pral gen pou n repoze pwoblèm Ayiti a, fò nou omwen nou di nou pa t kite. Nou pa t kite sistèm diktati sa ki t ap etabli a ann Ayiti. Sa se yon bagay grav ki kòmanse la e Jovenel, ou ka wè Palè Nasyonal tèt anba, ou ka wè gen de moun pwòch Jovenel ki kòmanse ap voye pye yo pale gaye. Yo pa t janm konn pale lè Kò Gwoup pale, pa egzanp. An nou gade ki gwo dega k fèt anndan peyi an, ni Kò Gwoup, ni Kò Gwoup, ni alye Jovenel yo pa t janm di anyen. Mèsenè rantre nan peyi a, yo jwenn yo avèk pil zam. Jou sa nou kanpe nan palman an, nou bay, nou te menm rive nan yon pwen pou n te di minis jistis la l pa gen dwa met pye l anndan palman an. Gen de senpatizan PHTK ki te fache, men yo pa t konnen se souverènte nou, se sa ki gen pou wè avèk dwa granmoun nou. On moun pa gen dwa rantre anndan yon peyi. E mwen menm kòm palmantè, m te konnen kisa bagay la te ye. Paske lè nou te chita avèk minis jistis lan, li te di nou klè, se sou zòd anbasad amerikèn yo voye moun sa yo ale. Tout bouch sa yo te fèmen, nòt sa yo, men nou te kontinye goumen. Tout nòt Core Group te toujou ap sòti kont pèp ayisyen an. Moun nan palè sa yo jodi a ki pran pòz lwa Desalin desann nan tèt yo, y ap reponn Core Group. Kote yo te ye? Yo tout te fèmen zye yo, yo te dakò paske nòt sa yo te nan avantaj yo. Mwen menm jodi an, ke nòt la nan avantaj mwen, ke l pa nan avantaj mwen, m ap toujou batay kont enjerans. M ap toujou ka di moun sa yo, yo se zanmi nou. Si yo se zanmi nou, yo gon jan pou yo konpòte nou. Yo pa kab konpòte yo an alye, an alye, an fanmi avèk Jovenel Moïse. Epi kan pou yo defann enterè yo, jodi a se enterè pa yo y ap defann. Jodi a se yon bagay wotman politik nòt la ye, m pa vle moun gade l kòmkwa se sansib yo sansib pou nou konsa, epi yo vin rantre nan defann yon seri de bagay. Sa se sanksyon, sa se sanksyon yo. An nou pran Core Group sou dekrè yo, dekrè sou ANI an e dekrè pou ranfòseman lajistis. Yo di, m ap site, ces deux décrets présidentiels pris dans des domaines qui relèvent de la compétence d'un parlement ne semblent pas conformes à certains principes fondamentaux de la démocratie et de l'état de droit et des droits civils et politiques des citoyens haïtiens. Mentnan, Prezidan Moïse di li menm, kan je pran, lè l pran yon desizyon, e li asime li, li pran l pou byen pèp la, li menm nan demokrasi, demokrasi pa l la, se li vle konstwi lòd, li vle konstwi yon demokrasi sou lòd avèk disiplin. Kòmantè trè rapidman, an 5 minit avan nou remèsye pou disponibilite w. Mwen t ap konprann Jovenel Moïse si l te pran yon dekrè rapid pou l te di tout alye m yo, tout zanmi m, zanmitay mwen yo, kòkòday mwen yo ki vòlè lajan Petro Caribe a, jodi a m pran yon dekrè pou m mande moun sa yo fòk yo jije, fòk yo arete, fòk yo remèt sa yo pran. M t ap konprann Jovenel Moïse si l te pran yon dekrè pou l te di pitit fi moun yo y ap vyole a, apati de dekrè sa, depi yon jenn gason, yon vagabon, yon kriminèl, yon alye Jovenel an famiy, fè yon kriz konsa, men kisa yo pral sibi. Men ou wè, tantativ sa pou retounen peyi a nan diktati pèmèt ke jodi an Jovenel konprann pou kont li l ka leve. Depi lè Jovenel voye 20 senatè yo ale a, men tout moun te klè ke jodi a nou peyi a gen 2 pwojè. 2 pwojè peyi a te genyen se te nou menm e yon gwoup ki panse fòk nou mobilize, fòk nou batay pou n chavire sistèm nan e pou n al nan yon dyalòg, yon fran dyalòg pou nou repoze pwoblèm, diferan pwoblèm ki koz ke nou pa janm ka derape an. E lòt pwojè a, ki se yon pwojè divèsyon, paske Jovenel pa janm rate yon semèn pou l pa ba w yon spektak. Mwen menm se atis mwen ye, m konn lè gen yon bagay gen mizansèn, lè l gen metè an sèn, lè l gen tout sa ki ka fè l yon spektak. Jovenel jwe sou tout sa yo pou l fè divèsyon, men tout divèsyon sa yo, se pou l kreye diktati nan atake moun ki nan sektè prive an, atake moun ki nan sektè politik lan, atake de moun ki pa dakò mache kole avèk ide panse inik li an. E jodi an, nou menm, yonn nan bagay ke nou ka di, Jovenel gen dwa di l pale e depi l pran desizyon l pran l nèt. Men fòk Jovenel pa bliye, nou menm pèp ayisyen nou gon kontra avè l selon atik 34-2 konstitisyon an, kontra sa ap fini 7 fevriye 2021. E aprè 7 fevriye 2021 nou pa responsab Jovenel anndan peyi ankò, nou pa responsab anyen de Jovenel, se yon verite, se yon konba ki pral lanse kont non sèlman Jovenel, alye, fanmi l yo, e m panse se tout pèp ayisyen an ki pral gen pou yo mete men, se sa k fè jodi a m di ayibobo pou sosyete sivil la ki konprann ke konstitisyon 87 la te ba nou yon bann aki, nou pa ka kite se Jovenel Moïse kòm apranti diktatè k ap foure men ladan. Nou pa ka kite se Jovenel Moïse, se sa k fè talè a m t ap tande FD nan editoryal la, m bat yon gwo bravo. M bat yon gwo bravo paske kòman yon moun di w ap manyen konstitisyon ki gen pou wè avèk yon peyi, yon pèp, epi se yon gwoup, yon gwoup zanmi w ou mete fèm yon kote ki pa janm konsilte pèsòn, ki pa janm pale avèk pèsòn, byen ke mwen menm, mwen 100%, mwen pa dakò ditou a moun sa yo. M pa vle yo foure men nan sa ki gen pou wè a konstitisyon nou ditou. Men mwen, yo ta voye yon sinyal pou ki di w ke sa y ap fè a se yon bagay y ap fè pou pèp ayisyen an. Jodi a, m pral, m ta renmen Majik 9 al mennen envestigasyon, sa a se mwen menm ki di l. Al mennen envestigasyon pou wè ki kantite milyon goud komisyon sa gen tan genyen nan bidjè l pou l fonksyone. Sa vle di moun sa yo gen anpil milyon goud ki gen tan, ke yo gen tan mande pou yo fonksyone. Non sèlman y ap fè kòb, men y ap sèvi Jovenel nan pwojè diktati l la. Mwen panse. Fon ti kanpe la, fon ti kanpe la pou m fè w tande minis jistis la sou dezòganizasyon dwa de lòm e sou rapò k bay yo avan nou konkli entèvyou. À toute forme de dérive où, visiblement, certaines organisations sont utilisées comme outils de déstabilisation pour discréditer, délégitimer, créer un environnement favorable à la violence, afin de faciliter l'exécution d'un coup d'État, la prise du pouvoir en dehors des élections. Le gouvernement est inquiet et préoccupé par les organisations de droits humains qui font partie de la structure de certains partis politiques qui sont dans la fabrication des allégations ou dans la publication des rapports partisans pour les aider à atteindre leurs objectifs politiques. Dans ce contexte, il faut mentionner le Bureau des avocats internationaux, BAI, et l'Institut Justice et Démocratie en Haïti, UDH, qui font partie du parti politique Fanmi Lavalas. La plupart des opérateurs politiques de ces deux organisations sont des anciens lobbyistes de l'ancien président Aristide. Selon les rapports du Foreign Registration Act du département de la Justice des États-Unis. Ils ont été identifiés en Haïti et par le journal anglais Lancet comme des fabricateurs de violations de droits humains. Un article intitulé Human Rights, Not Politics, Should Be Priority for Haiti.